jodi a, yo te parèt trè sispèk paske yo te abò de 2 veyikil san plak, plis gwo zam te anndan machin nan. E sekirite BRH alepòk, madanm mesye, Labank Santral, yo te klè sou kesyon an, mesye yo te vini nan bank lan, yo te vle asosye avèk yo, yo te fè mesye yo retounen. Alò, objektif mesye yo, selon senatè Maurice Jean Charles egalman Mèt Renò Jòs, se te pou yo te vin kase Bank Santral. E te sa l te ye. Donk, men mesye sa ki rele Fritz Jean Louis. Donk, Fritz Jean Louis, jodi an, mwen menm Louko Désir, apati de sa senatè Maurice Jean Charles di, konfidans ke l fè a peyi a, konfidans ke Mèt Renò Jòj fè a peyi a, apati de sa, baze sou sa, mwen konsidere misye, e tout, e de fèt, tout moun konsidere misye kòm pi gwo vòlè ke peyi a ka konnen. Paske jodi an, aprè e moun ki te fin, ou sonje ekip ki te antre nan Sogebank la, ki t al vòlè, ki t al kase bank Sogebank lan, se premye fwa peyi a, oke, ta pral viv yon bagay konsa. Erezman, komisè ki te nan komisarya de Pòtoprens lan, jiskaprezan, pa janm gen, yo pa janm ba misye onè ke l merite pou zak, pou aksyon sa ke l te poze a. Paske pa gen anpil komisè ki ta pral gen grenn pou l te kapab jodi a arete, oke, des mercenaires américains en plus, sou kontwòl yon manm du gouvernement, paske Fritz Jean Louis se de PHTK, se du gouvernement ki ta pral pran desizyon pou kase Bank Santral. Oke, e jodi a m panse ke nan tout Karayib la, se premye fwa ou jwenn yon nèg ki pran desizyon pou al kase yon bank. Pou al kase yon bank. E nèg sa jodi a la, pandan ke 1 li mele nan kesyon kase bank nan peyi a, epi tout sosyete ap gade l. Epi se li menm jodi a ki pou al, ki pral pote plent nan lajistis kont 2 moun, don mwen menm Assad Volcy egalman Pierre Esperance. Poukisa? Madanm, mesye, an nou klè sou kesyon an. Fritz Jean Louis pa atake m pou kesyon difamasyon. Misye di ke m se ko-otè entèlektyèl bagay la. Li di misye fou nèt. Misye fou. Alò, li kite avoka l la. Mwen m panse ke Patrick Laurent, misye fè prèv d'un crétinisme extraordinaire. Bon, m pa t janm panse Patrick Laurent te kreten konsa non, kòm avoka. Ou pa kapab non ak jidisyè pou w mete sou do m enkilpasyon. Ou di m se yon enkilpe. Sa vle di ke jij la gentan kondane m deja. Kòm ou gen akwentans a pouvwa, ou se avoka PHTK. Donk sa vle di ke jij la kounye a ke m pral devan n nan, li tou kondane m mwen menm. Konprann byen, madanm, mesye. Ou pa ka kreten konsa. Paske si w ta fè l an asosyasyon avèk jij petèt ou pral fè l la, m espere se pa ti papa. E pa jij peti papa. M espere e pa jij peti papa. Donk si w te gen aranjman deja avèk jij, avèk nenpòt ki jij la, lè nou parèt devan l pou l tou mete n nan prizon, ou pa ta fè l konsa. Paske ak jidisyè la, li an kontradiksyon avèk sa nou vle repwoche m nan. Ou pa kapab an oken ka pou di ke mwen se yon enkilpe. Sou ki baz? Èske yo tande w deja? Èske jij la tande m deja? Ki moun ki ka di entèl se enkilpe ou pa? Se yon jij. Ki ankèt ou fè? Ki ankèt ou fè? Yon avoka ou di ki fè. Wi, Patrick, m pa t janm panse misye te kreten tout eta sa non, mon frè. Epi anplis nan ak jidisyè la ou di ke ou pote plent kontre X sou baz ke eleman materyèl ou gen yo e kontre se. Bon, si w konnen moun ou di ki se otè entelektyèl krim nan, ou pa ka al pote plent kontre X, ou an kontradiksyon wi la. Pwoblèm. Pwoblèm pi rèd, ou an kontradiksyon. Epi jodi a tou fò w ka esplike, nou pral esplike, fò n esplike sa. Fritz Jean Louis ki chita nan yon machin blende, 1, m panse ke premye konpayi, premye moun pou ta atake se konpayi ki te blende machin nan. Kòman w fè nan yon machin blende epi pou katouch travèse l? Ey, ou konn, e poko, èske w konn li, bon, m pa menm bezwen mande w sa, depi w nèg ou te lekòl Ayiti, Jean de La Fontaine, ou konn li tout fab li yo, wi. Le plus grand fabuliste. Wi, jisteman. Mentnan, fò al atake konpayi ki te blende machin nan, e premye bagay la, wi. Dezyèm bagay la, mezanmi, pou Fritz Jean Louis pran bal. Ou di ou pran 2 bal. M pa wè w sou beki, ou pa brete, e di ou pa gen okenn doulè, epi w ap mache libreman. Ekoute madanm, mesye, wè nan dosye sa a, se 2 ka. Oubyen Fritz Jean Louis fè l avè m, oubyen mwen menm mwen fè l avè l. Fò n klè sou sa. Oubyen misye ap bay manti di debi jiska lafen, li manipile laprès, li voy voice yo, pa gen anyen ki di se pa li ki fè voice yo. Pa gen anyen ki di se pa Fritz Jean Louis ki fè voice yo, madanm, mesye. Konprann byen wi. Fò n al pi lwen. Pa gen anyen ki di ke se pa Fritz Jean Louis ki fè voice yo, kounye a l lage yo nan laprès. Epi l manipile laprès sou sa l te vle fè a. Paske madanm mesye, on nèg ki chita nan machin blende, ou di w pran bal nan machin blende a, ou pran 2 bal, youn nan hanch ou, youn nan senti, mezanmi, e bal ki travèse machin nan, se yon bal don zam de gran kalib. Alò, vit yo, bal yo pa travèse vit lan tou. Tande mon frè. Vit yo pa travèse non. Konprann byen wi. E di ke zam ki pou tire sou machin blende, ki pou travèse machin blende a, pou al pran moun nan. anndan machin nan, èske w la? Donk, s on zam de gran kalib. On nèg pa kapab jodi a gen nan senti l on bal d on zam de gran kalib epi pou ap mache nòmalman nan peyi a. M pa konnen non. Alò, 4 jou pli ta, ou al nan antèman. 4 jou pli ta, ou nan antèman manman w, san beki, san anyen, san doulè, san anyen. Konprann byen, madanm, mesye. Fò nou klè sou sa, wi. Donk, sa di ke misye ap bay manti depi le debi. Donk, li fomante yon istwa, pou ki rezon n pa konnen. E voice yo, fò n al gade si se pa li menm ki mete voice yo deyò. Paske on nèg ki pran bal, madanm, mesye, on nèg ki pran bal avèk yon zam d'un tel calibre, paske on zam ki travèse yon machin blende, k al pran moun nan ki chita anndan machin blende a, li pa yon ti zam piti. Nou dakò? Kounye a, si w pran bal sa anndan w, bal la anndan w. Nan senti ankò. Nan senti ankò. Mezanmi, pa pou nou fè moun rele anmwe nan peyi a. Fò Fritz Jean Louis di sa bagay la ye. Donk fò di sa l ye. Voice yo, èske se pa li ki fè voice yo tou? Pou l manipile laprès. Epi kounye a pou l retounen an fòs dan lopinyon. Fò l di sa l ap kache tou. Kisa ki genyen dèyè bagay sa a? Mezanmi m pa konn si se peyi n ap fè an nou fè l wi. Jiskaprezan pa gen moun ki wè Fritz Jean Louis avèk beki. E pa gen moun ki wè misye nan doulè. Misye kondwi machin li san pwoblèm. E di misye pa gen okenn doulè. E ou gen bal anndan w. Ki bal mezanmi? Mezanmi nenpòt ki moun la ki pran yon bal 9 milimèt nan senti w, ou domaje. Nenpòt ki moun wi, menm si se yon bal 38 ou ta pran nan senti w la, ou domaje pou lavi. Vwa pou ta pran yon bal don zam ou di ki travèse yon machin blende, donk se yon zam de gran kalib ke l ye, èske w la? E ke bal sa anndan w, epi w ap mache nòmal, pa gen beki, epi kounye a se Louko Dezi w ap atake ou di ke ki se krim, ki se otè entèlektyèl, gade koze mezanmi. Non men gon bagay tou. E silvouplè, tande, lòt bagay ankò madanm mesye, lòt bagay ankò madanm mesye. Nan dosye sa a, se pa mwen sèlman k pale de li. Doktè Ananias Harrison fè emisyon sou li. Radyo Zenith menm se pa pale m pa menm bezwen di nou sa. Jean Mona fè emisyon sou li. Tout radyo. Tout radyo fè emisyon sou li. Guerrier Henry fè emisyon sou li. Tout jounal fè emisyon sou li. Epi se Louko Désir m ta lage. Konprann men m pa konprann. Pè maten. Fò w di yon bagay nan bagay sa. M pa konprann anyen non. Non m pa konprann. M vrèman pa konprann. Tout radyo fè emisyon sou bagay la. Tout jounal pale de li. Manman te byen fò. Men m pa konprann. Epi se Louko Désir m sa k atake. A sa kòman ye? Kòman w viv bagay sa a? Bon. Mwen menm m ta kapab di ke se malere, hein, pou m vin nan mikwo la, vin pale de yon ti vagabon tankou Fritz Jean Louis. Misye pa vagabon, misye vòlè, vagabon se gwo bagay. Mete sou tout sa misye gen kòm kalifikatif deja yo. Oh! M pa konn si w swiv Louko. Sa grav wi. Peyi a fasil. Oh! Dayè, fò m di w sa, m pa pral pèdi tan sou dosye sa. Wè, wè. Men l enpòtan, l enpòtan. M ap ba l pati pa l la. L enpòtan, wè. Paske gen yon tantativ de divèsyon tou, pou fè n bliye laktyalite, pou mete m nan pale lòt pawòl. M ap klase Fritz Jean Louis, epi m ap travèse kote pou n travèse. Trè byen, trè byen. M pa konn si w swiv Fritz Jean Louis k ap pale. Fritz Jean Louis fè omwen 2 ou 3 entèvyou. Mo pou mo. Mo pou mo. Menm bagay. Menm bagay la. Menm lè yon nèg. Pa gon vigil ki manke. Tande, menm lè yon nèg. Le loup et l'agneau. Ap pase nan plizyè medya, pa gen okenn posibilite pou mo pou mo. An oken ka. Pou ap repete yon fab. M sezi bagay sa wi. Blòdè. Menm mo a, menm ton an, menm poz yo, menm figi yo. Menm jan. E dayè, si w ap wè sekans fraz yo menm jan. Menm jan. Tout kote wi. Tout kote. Misye gen bòn memwa. Sa vle di ke misye, misye bat ou pa kè. Dayè misye fè yon bann tan deyò pou l byen asimile pa kè a. E kounye a la, misye resite yon leson sou 3 radyo. Sou 3 radyo, wi. E lè m di w byen resite, e w ap gade, w wè mizanplas yo ki fèt. Wi. Misye nan Karayib, misye otomatik, misye nan Vizyon 2000, epi rapidon nan Majik. Nan Majik, wi. Misye pote yon pawòl, m pa ba w manti. Misye pa t menm bezwen fè entèvyou 3 kote. N ap bay misye pale. Yo te ka jisteman, tande byen wi Louko. Yo te ka jisteman pran entèvyou misye fè nan Majik la epi pase l nan chak kote l te pase. Alò nan Tele 20. Nan Tele 20. Paske misye aprann leson l, misye repete bagay yo, sa vle di se yon bagay misye byen etidye. Se yon bagay, pou l vin pote se entèvyou sa ki leve m maten an. M panse se repase Karayib t ap repase l. Non. Se lè m tande Pierre Renel ap poze kesyon. Alò, Dieuseul, Guerrier Dieuseul poze kesyon. Ou vin rann ou kont ke se yon entèvyou. M panse se son, se odyo, se te odyo Tele 20 an ke Karayib t ap pase. Mo pou mo. Epi lè m tande Virgil pa virgil, pwen pa pwen, pwen virgil pa pwen virgil. Sa vle di kisa? Sa a, yon moun ki sanse, otomatikman kapab dedwi ke Se yon fab mesye sa a ap rakonte. E m pral pran de twa eleman. Tande byen. M pa t la lè mesye Vilaj de Dye yo, atravè Voice, e pa bliye non, Voice ki sot deyò a, se yon nèg nan ekip Vilaj de Dye a ki met Voice la deyò daprè sa ki di. Trè byen. Men tande, lè kounye a la, Fritz Jean Louis di, Le 13 novanm. Kote rapò balistik DCPJ a? Tande, machin misye fèmen lakay li pandan tout lè l pati a wi. Machin li fèmen lakay li wi. Wi! Oh! Ayisyen yo dou wi. Madan mesye, lè yo tire sou moun isi, moun nan pran bal, DCPJ otomatikman. Non, non, misye gen li ki fèk ekri DCPJ pou DCPJ vin mennen ankèt. Oh, se kounye a l ekri DCPJ? Absoliman. Oh! Tande byen. Oh, men DCPJ pa ka arete nou. Machin. Blende nivo 4. Machin misye lakay li. Tande byen. Oh! Ban m fè yon ti eksplike nou sa k pase a. Fritz Jean Louis, nou di. Se kounye a li ekri, se li ki ekri DCPJ. Misye di sou radyo maten an, se li ki ekri DCPJ. Pou DCPJ fè Ya, absoliman. Oh, Bondye papa. 1, Fritz Jean Louis di le 13 novanm, li ta pral Kafou. Tande byen. Menm lè yon nèg ki pwòch pouvwa a, ankò mwens Fritz Jean Louis ki gen yon dosye mèsenè sou do l, Menm si ta gen madichon, 13 novanm peyi fèmen, ebilisyon, barikad anwo, barikad anba, m pa kwè yon nèg an pouvwa pral pran sou responsablite l pou l pran wout. Li t ap swiv kamyonèt. Lasalin pou l pran wout. Kafou. Kafou pou l pran. Ki pizè. Pou l pase devan pakè Pòtoprens pou l fè Vilaj de Dye. Dezyèm bagay Fritz Jean Louis di, misye di, lè l rive, li wè anviwon 15 nèg ap vin sou li. Mezanmi. Yo rale pòt li, li wè Galil, li wè tout bagay. Yo rale pòt li. Hollywood. Li di l fè yo sin. Li, kite sa. Li di l fè yo sin. Pou kite sa. Hein? Pou kite sa. Pou kite sa. Mezanmi. Paske l panse, dans un premier temps, l panse se kòmsi pa t ap gen anyen k ap rive l. Donk, misye nan machin, m sipoze, m sipoze ki tente. Wi, wi. Ok? M sipoze ki tente, wi. Ok? Trè byen. Donk, kòman kominikasyon fèt ant misye avèk moun yo pou yo wè jès misye ap fè deyò? Non, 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 misye, alò, pou mwen rektifye pou misye di e vit dèyè a sèlman k tente. Vit dèyè a sèlman k tente. Ok. Alò, tout moun akote yo. Sa vle di ke s on nèg pouvwa, epi ki pran lari, ki di l pral pase Vilaj de Dye. 13 novanm. 13 novanm. Peyi an ebilisyon. Ou kwè se wi. Li pral pase Vilaj de Dye. Lòt bagay, mesye a di, Wi. Mesye a di ke li pran bal. E li di ke vit machin yo pa pèse. E nan kominikasyon l ap fè a, li di ke li pa konn kote bal yo pase. Si w machin nan men w depi tann dat sa a, fò w verifye anndan machin nan, si se pa nan vit la, se nan kò machin nan, paske se nan senti w pran l. Se swa l pran w nan pòt la l te tire w, oubyen l te fè w desann atè. Wi, se klè. Se klè. Men ki pizè, mesye a di, lè w nèg pran 2 bal, ki premye reyaksyon w gen? Se wout lopital. Lopital. Dotanplis san fwontyè tou prè. Mesye a di, li pa al san fwontyè non. Li pa al nan komisarya tou. Li pa al nan komisarya, li kite komisarya Pòtoprens wi. Misye al kay yon zanmi l. Pako. Pako. Li tann yo ouvè pòt la pou li, li rantre, li poze, paske avèk yon bal nan senti, yon bal nan do. Paske lè w pran bal, premye kote, se dwat lopital. Lopital. Dwat. Pa menm komisarya, dwat se la w ap chache. E sitou si w pran bal nan kondisyon sa a. Wi. Mesye a di l al kot yon zanmi l. Ann avanse. Ann avanse toujou. Lè l rive kot zanmi l lan, se lè sa a zanmi an mennen l Kanapevè. Èske w konn sa sa vle di? L di l kondwi jiska zanmi an. Misye kondwi machin li. E kounye a, sa se vèsyon pa misye a. Ki vèsyon ni mwen ni ou rapòte? Ke laprès rapòte, se la vèsyon de Voice sa a ke mesye Village de Dieu mete deyò. Kòrèk. Pou kontredi deklarasyon Fritz Jean Louis ki te di ke l ap pase yo tire sou li. Dayè pa bliye non, se prèske yon mwa aprè wi misye ap pale la. Wi, yon mwa aprè misye ap pale la. Misye depi 4 jou li te nan antèman, donk li te ka pale. Donk petèt ke potko fin fè bon repetisyon sou bagay yo. Donk sa w di a trè enpòtan. Men ekoute. Ekoute madanm, mesye, yon nèg ki pran bal nan senti. Lè m di w bal nan senti. 4 jou aprè w nan antèman, dayè isi a n te. Poko, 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 poko rive 4 jou a. Fòk ou eksplike byen sa misye eksplike a. Li pran bal, li fè yon premye konsiltasyon lopital isi. L al Sendomeng. Ou wè konbyen è de tan pou al Sendomeng. Li konsilte, e se Sendomeng, frè l di l manman l mouri, avèk tout emosyon, eksetera. Li retounen ankò nan machin. M pa konnen. Li k mande egzeyat. Bon, gen dwa se elikoptè. Paske yo gen elikoptè. Yo gen elikoptè fri, gen dwa elikoptè. Yo gen elikoptè. Gen dwa elikoptè. Se yon nèg ki pran bal. Se vre, se vre. Yo gen elikoptè. Yon nèg ki pran bal, mezanmi. Tande byen. Dayè nan antèman manman se sou branka pou yo ta pote w si w te vle kòmsi pati nan antèman manman avèk siwòm, sewòm nan men wi. 4 jou aprè wi. Bal nan senti wi madam mesye. Non, y a aucun moyen. Oh! N ap raple. E anplis jodi a la, li pa sou beki, li pa sou anyen non. N ap raple. Se li k ap kondwi machin li. N ap raple. Mwen menm m p ap mete an kesyon ke misye pran bal pa pran bal. Li s on moun Bondye fè l. Mwen menm, tou senpleman. Tou senpleman. Tou senpleman. Misye a di l pran bal. Li di ke se pase l t ap pase, yo brake l. Mesye ki prezime tire misye yo, yo mete yon voice deyò. Trè byen. Laprès rapòte l, lidè politik rapòte l, don mwen menm. E m konprann sa k ap pase a. Se paske m poze yon kesyon fondamantal. Trè byen. Aprè arestasyon Arnel Belizaire. Mwen di a ki moralite, tenant compte de voice sa m tande a, pou Jovenel Moïse k ap arete moun pou zam ilegal, piske li ka voye emisè l al negosye ak bandi. E se kesyon sa ki pwoblèm nan. Kounye a, lè misye vin la, ou wè misye pa t ko avanse a, se ske yo pot ko antann kote yo prale. Gen 2 jwèt k ap jwe la. Mwen m pa konn sa w gen ak misye. Non, ekoute, mwen menm, non, m di w, tande, se pa misye, se PHTK k atake m. Tande, Louko, m pa konn sa k ap regle avè w. Ok. Men mwen, m konn sa k ap regle avèk ni mwen, ni Pè Esperans. Bon, mwen, kisa k ka regle avè m? Tande. Petèt nèg yo ka panse m ka Sa m vle, non, non. Kite misye avanse, Louko. E resevwa w, resevwa l. M ap vin jwenn ou. M ap vin jwenn ou. Ann avanse. Pwobableman m t ap reflechi, m di pwobableman ke misye genlè te anvi w depi sou dosye mèsenè yo. M pa konnen. Li genlè te anvi w deja. M pa konnen. Ok. M pa konnen. Gen sa vre. Non, li genlè te anvi w. Yon bèl, yon bèl, yon bèl Misye genlè te anvi w deja, wi. Mwen m se PHTK k atake m. La sib. Se avoka PHTK, ok, epi se chèf PHTK ki atake m. Louko, m pral goumen avè w la, wi. La sib se pa ou vre, non. Paske, il s'agit de profiter de bagay sa pou regle 2 bagay. 1, pou frennen w, dans un premier temps ou menm, lè yo bare nèg nan vòlè pou pa gen mòd kòmantè sa yo. Kòrèk. E dezyèmman, pa la menm okazyon, Jovenel Moïse ap rive netralize 2 opozan politik. Trè byen. Ah wi. Assad Volcy e Pierre Espérance. Pierre Espérance, trè byen. Trè byen. Se sa k ap jwe la. Gon reyinyon k fèt nan Pelerin 2 pou sa, Pelerin 5, padon. Ki di Fritz Jean Louis avanse. Trè byen. Men Jovenel di l nan peryòd pou fòme gouvèneman, si n ka rive met nèg sa yo, 1 nan sitiyasyon pou y ap pale sèlman de manda oubyen de plent, li bon pou nou. E dezyèmman, si n rive mete yo nan prizon, ebyen monchè nou bon nèt. Men e paske m ap denonse vòlè. Pwobableman sa. Ok, trè byen. Men kounye a la, gon bagay ou di nan plent lan ki atire atansyon m. Nous sommes accusés de auteur intellectuel. Ou ta vle di sa? Sa di se mwen ki planifye. Wi, se sa l ye, se sa l ye menm. Asasina misye. Wi, se sa l di. Donk, misye akize m. Wi, mwen menm tou. Donk, mwen menm, an menm tan tou, avoka m, n ap travay la pou n pote plent pou misye. Wi, m va pote plent pou misye. Men dezyèmman. An n di m la a? Ben wi. O, byen si. Nou va pote plent pou misye nan kabinè denstriksyon. Ok. E nan ULCC. Tande byen. A wi. Dezyèm bagay, dezyèm bagay, Louko. Dezyèm bagay, misye, avoka a di, nou se enkilpe. Se grav wi sa. Wè sa pou m pa ba w manti. Se grav wi sa. Wè bagay sa a? Se pou m pa ka inosan, misye, misye pa nul jan w di a. Wè bagay sa a? Louko, ou lè w di misye kreten, se pa vre, Louko. Se pa kreten vre? Non! Ou ta panse Patrick Laurent kreten? Le méchant fait toujours une œuvre qui le perd. Ok. Nèg yo ki te antann yo avèk jij yo. Ah, yo, wi, wi. Paske y a des juges de l'équipe. Wi, trè byen, se klè, se klè. Dosye sa a pwobableman pral voye l devan yon jij de lekip. Wi, de lekip, wi. Sètadi ke ni mwen ni ou nou deja enkilpe avèk Esperans. Kondane tout bagay, wi. Kondane deja. Wi, deja, wi. Men sepandan, sa Jovenel pa konprann, se ke l ap batay avèk de nèg ki gen grenn nan bounda yo. Wi, se sa, a wi, sa. Sa vle di ke. Li tou nan devan direktè TNH la. Ok. Absoliman. Non. Sa vle di ke. A wi. Si Jovenel Moïse bezwen atake m, Si l bezwen fè m fè silans, si l bezwen m kouri, chache yon bon dosye. Non, sa, sa, sa pa bon. Chache yon bagay ki byen. Kòman yon bagay nan tout laprès, tout peyi ap pale sou bagay, epi se mwen ou chwazi ak Louko, avèk Pierre Espérance. Ou gon rezon pou sa? Non, gon rezon. Ou gon rezon pou sa? E jodi a, mwen menm fòk nou konkli, wi. Fòk nou konkli pou nou di, sa k ap fèt la, se pou kèlkeswa lè nèg yo nan zak, pou ni lidè politik pa pale, pou ni jounalis pa pale. Sou baz ke w ap rapòte bagay ou pa verifye. Se klè, se klè. Jis pandan m ap pale, m ap pale sou baz voice sa a. Trè byen. Ok? Yon voice ki sòti, e Fritz Jean Louis fè prèske yon mwa l pa janm di ni se wi, ni se non. Anyen, anyen. Paske poko jwenn repons pou l te bay. E de fèt, se kòmantè. Non, li bon l pran bal, li pa t ap ka pale. Ok? E jodi a, e jodi a, mwen menm, mwen di l trè klèman, jiska prèv di kontrè, e nou envite lapolis, nou envite dcpj, avan mennen yon ankèt pou konnen sa k te pase. Fò konnen. Fò konnen sa k te pase. Paske mentnan se la vèsyon de Fritz Jean Louis kont la vèsyon de nèg Vilaj de Dye yo ki mete yon voice deyò. Trè byen. Retrase, retrase. Absoliman. Men kounye a m enkyè tou. M enkyè lè nèg la di m li pati. Lè misye di machin li fèmen lakay li. Pandan l Sendomeng ap pran swen. Paske otomatik yon o, yon o, yon moun de wo ran nan gouvènman konsa viktim. Pou machin li ret lakay li pandan tout peryòd sa a, pou yo pa janm al verifye pou konn sa l te gen ladan l. Bon, jodi a, lè w di machin nan gen 20 bal, sa k di m kiyès ki bay machin nan bal? Kòrèk, se klè. Se klè. Se klè. Non, men, non, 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 kesyon sa a. Alò, Assad, ou pouse m konprann yon bagay. E pa, jan m di w la, pa gen di se pa li ki fè voice yo tou.